No radòt dèdòt, tout fanatik Pè Malpougra bon lafwa yo. Nou gen yon pwojè ki rele Va, men se sou chanèl Walney Design la n ap jwenn li. M ap tann kòmantè nou mezanmi, ankouraje jèn nan, se li menm Walney Design, dwèt majik la. N ap tann tout moun alawonnbadè. Bòn odisyon, men yon ti goute nan Va. Yo, sa k genyen, bòs la? Tonnè boule m m pap pran lame non. Yo, pa ka fè sa non. Kolòn nou te gen sot Sendomeng ansanm. Yo! Epi gwo kaka w te ka fè m nan vi a wi. Ah, monchè, vin pale monchè, epa, oh, bon, yon reson, yon leson w ap fè m la. Bon, ban m pale avè w, m eksplike w, m gentan pran yon lòt Si w konn nan tout grimas ou trennen m la menn. Yo, bòs la, m konprann sa w di a wi. M konprann sa w di a. Men, fò n fè game yo ansanm men. Fò n fè game yo ansanm. Non, m pa nan game a nèg monchè, ki game m pral fè? M te konn fè game deja menn. E ti nèg andeyò m ye, e pa sekle m te konn sekle? Ou vin jwenn mwen Sendomeng menn, ou di m bagay sesi sela, poutan w te konn tout afè w t ap jere menn. Boule misye fè misye kenbe. Yo. Misye pa pèt non misye. Yo, w ap pase lè w wè m chita la ou pa salye m. M pa wè w non menn. Mesye, mesye bay respè nan game nan mesye. Tèt la klo wi menn, sak gen la. Mèt pranl monchè. Monchè ou brele de papa. Tèt la klo wi menn, m pa wè w non menn, ou poze la. Tèt la klo, ou pa ka wè m chita la, ou ap pase ou pa salye m. Monchè ou konnen pwoblèm nan kò nèg menn. Distrè. M pa rete non. Ou te gentan banm bouch la deja hein. Pa gen pwoblèm non. Sa pa lage fèb menm nan game nan. La fout lò bay sou do la wap tande monchè. Yo. Wi. Ah, m pa vin isi non. M pa vin isi. Kote, kote, m fenk voye nèg la, mwen k voye nèg wap di m pa men kòman? Kounya kòman Ou serye? Mwen pa mande m kot sa pou fè m non. E pa sa, m te dwe wè e foto wap montre m nan, bagay ki bay chapo wap pale m nan, foto mò a pou montre m menm. M pa tou pwen, m pa vin isi. Kòman w fè pa jwenn li? Monchè m pa ka. M pa tout pwen, m pa tout kote w te voye m nan, m pa al sou li, m pa vin isi. Mesye, m di nou sa, kou m pa konn rate. E sitou nèg sa! Yo ale, ou konnen m konn fè kou rate? Ah, pa fè kou rate a la. Sa pa rele kou rate. Kòman sa rele? Bon, m al dèyè nèg la m pa jwenn li. E jwenn pou m te jwenn li pou wè si m ta fè kou rate. Si li met level men, si li met level men. M ta pran lari la kounya la m ta wè m chache m pa jwenn li. Imajine w menn Booba menn. Kòm ou pa ta ban m kou menn bagay. Piti m te nou te pran. Ou konnen pitit misye m te touye. E misye pa konn se mwen k touye pitit li. Èske yon nèg konsa m ka kenbe l nan baz mwen? Yon nèg pou m fize? E misye m voye al bay yon misyon, al bay yon kòb pou tou kòb ale. Epi m voye misye al fize misye nan wout. Misye ap di m li pa fè nèg la menm. Sa vle di misye poko. Ann serye menn. Bon sa k pase menm? Èske. Monchè w kreten anpil menn. M kreten anpil. Piga misye sove l sove ak kòb la. Ou konnen w pa konn nan ki. Yo. E m pa wè misye ban m aspè sa yon nèg ki ta. Ki matcho konsa ki ta sove ankò, yon nèg ki entèlijan, m pa wè misye nou gen aspè sa menm. Yo, bon, Yon ti egare konsa menm. Nèg la konn baz nou byen, dèyè l al te. Yo, yo, oh. Kòmandan. Sa ki la? Poze. Men, men nèg valiz la. Ey, frè m. La pa lopital non? Men valiz la monchè, valiz ki te gen zam nan. Ki valiz la? Valiz ki te gen zam nan. An, pa ki te avè w la? Ah. Misye, men. Sa k pase? Ki fè misye konsa? Oh, misye pa t vle vini. Misye ap fè rebèl. Ou konnen. Ah bon? Misye, sa. Ou pa gen chwa non men. Alo, chèf la? Wi, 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 e mwen menm, e mwen menm, e mwen menm. Monchè, m gen kontwòl youn la. On piti, misye nan baz Babas la. Non, m konnen yo byen, m konnen yo byen. Si gen youn m pa konnen, konnen l poko vin nan baz la. Ya. Men sa w ap fè. Monchè, misye, èske w konnen apre kafou 4 la? Non, chèf. Misye toujou la. A, chèf la, ou pa ka chèf tou pou pa an teni. Ou mèt vini konsa. Paske nèg sa yo, kote w jwenn okazyon an, se tou pwofite. Okontrè, se yon pi bèl okazyon, paske si l wè w an teni, lè w ap vini, nèg la ka gentan kouri. Okontrè, si w pa an teni, anplwaye yon taktik, itilize yon fòm pou rive sou misye w pran l. Apre w fin fè kafou 4 la, ou mèt annik fè, depi w rive nan kafou a, fè sou bò dwat ou, w ap wè misye chita sou yon gwo wòch. Misye toujou la, misye toujou la. Ya. L ap pral chita, yo genlè poko touche, l ap pase yon strès. Ebyen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, chèf la. Ok. Dakò. E bagay m pa kwè misye ap fè. M pa kwè misye ap fè kòb la. Ban m di nou yon ti bagay. Nou wè tout deyò nèg la, m pa konn anndan nèg la non. Nou pa konn kisa k nan panse nèg la non mesye. Li ka se yon lòt nèg ki pran misye non. Di sa, m te di sa konsa. Mwen menm ou panse m janm konn fè kou a te mwen. Antouka pe enpòt jan li ye li pap janm ka bon pou nou. Talè misye pran kòb. Wè men. Nèg di la k ap rele m nan. Alo? Yeah man. Monchè e pa fòt mwen. Ou konnen mwen se wi a non, a wi a non m sèvi mwen men e pa fòt mwen menm. Monchè kounya la menn, m te voye yon lòt nèg al met kout sou misye ba pou misye pa sove ak kòb mwen. Men kounya misye vini li di m kote m te voye misye al pa wè misye menm. Jan m wè la genlè misye sove ak kòb mwen. E misye konn ki nèg mwen ye menm si m te antre anba tè m ap jwenn li menm. Imajine w menn, ou gen dwa pran m pou yon nèg ki pa serye, men kòm ou abitye fonksyone avè m, ou konn ki nèg mwen ye menn. Enben m ok, m nan yon deba la m ap rele w aprè pou m di w sa m ap fè. Enben ok frè m. Sa m ap di nou? Men se pa kòb la k ban m pwoblèm nan. Kounye a se piti a k ban m pwoblèm. Sa vle di wè misye pa rive kote w te voye l la? Wè la, la gon anje la. M gen dwa panse piti a pa konn si e mwen ki tiye piti. M gen dwa pa konn si l konnen. E poutan li gen dwa konnen, l ap manniganse. Sa pral gen yon vye rankin nan tèt li. Èske sa m di la? Tout sa n ap di w la. Sa vle di la ou pa konn kòman misye pral kanpe anfas mwen aprè la. E nèg la konn tout anndan m. E sa m pral di w la, misye konn baz la byen. Shit man. Misye ka menm al nan lapolis pou l ka fè tout bagay nèt menn. Shit! Se sa m avè l. Bagay la pi grav pou li monchè. Ou konn sa yo lè fè yon fout voye dèyè. Non men pa tande sa yo di w la. Ou pa tande sa yo di w la. Ou genlè tande ou pa konprann. Pa fout byen konprann. Ann jere diskisyon lan. Moman la pa moman diskisyon li ye. Men sa k pase mesye. Tout nèg met pye yo atè. Sa k pase? Ka fè bagay yo konsa kòmandan. E mwen ki te bliye valiz la kòmandan. Nèg la kouri. Men sa n ap fè menm? Met nèg la sou kontwòl. Mwen ka tire nèg la kòmandan. Pa bliye nou k vin a nèg la tou. N ap met nèg la sou kontwòl epi n ap jere tout bagay. Ebyen, fò w fè l vini menm. Ah, w pa byen pè pou sa. W pa byen pè pou sa kòmandan monchè. M sot pran plizyè tansyon la m pa ka pran lòt. W al tire nèg la sou konsyans mwen. Monchè! Nan lari a m soti la menm. Bagay yo pa bon non. Men n ap gentan pale anndan. Men ann antre menn pou al bay. Sa m ta pral di w la. Vin ede m pran misye non. Nèg la pa fè m. Nèg la poko ka kale kòmandan. M pa konn ki jan w te fè bay li frè m. Ann jwe man. Chèche misye patou! Se Jackie. Jeneral, ki sa jeneral? Kòman nèg sa, kòman nèg sa ap pete grenn ou konsa? Monchè Boba, nèg yo ban m fè yon sezisman la. Se m yon nèg ki brav. Sa k pase? Misye rete kèm. Lè m wè misye ap parèt sou mwen menm, tonnè krazèt menm. M mande se zonbi dja k ap vini. Lè sa misye ap esplike m menm, jimo li, ladja menm. Se frè dja? La menm se li dja ki menm. M tèlman sezi menm. E nou pa t konn misye non, men. Misye Sendomeng, men. Non, mwen, m pa t konn misye. Ya, misye nèg vin rantre nan ravèt ou konsa? Monchè, m konprann ideyoloji misye. Misye pale avè m, m di kèt, m te ka nan plas misye. Èske w konprann? Si fè nèg la te avè m, t ap fonksyone avè m, yon nèg ki te bon pou mwen. Li tonbe konsa, misye, ou konnen nèg la e Jimo l ye. Misye di m imedyatman djam ou l konnen. Epi l vini di m pou l ban m fè sa. Yo, se yon nèg anplis li ye menm. Ou konprann? M konprann wi, jeneral. Men nou pa ka ap entegre nèg nan gad sou piti konsa. Yo, gade misye mesye! Sa k gen la Jack? Zozo m. Jack. Oh! Shit man! Eskize wi man! Mesye! Gad jan de nèg sanble man! Kyèt mesye! Yo, ou sanble yon patnè m te konn ap fonksyone avè l anpil lontan man, nou te konn pase bagay man! Yo, m pa konprann ou la menm. Kòman, kòman, se kwa sa la? Shit man! Yo, eskize papa. M panse patnè m nan men. Yo, si m ap ba w respè a, e prele lari a n ye. Talè, m pa konprann ou la menm men. W ap pale m de Jack sesi, sela, sela. Yo, misye se te yon patnè m men. Nou te konn pase anpil bagay, bagay sa yo men, ou konnen. Nou te konn pase kisa bagay? Gen yon bagay ki rele bagay bagay? Ah, papa. Yo, m ba l ou, m ba l ou. Yo, m ap pale avè w men. M ap ba w respè ou pa vle pran l men. Yo, bon m di w byen. Yon ti bak men. M te dwe pale nèg k ap pase bagay. Ki bagay sa? Ou pa wè lè nou nan geto a frè. Yo pa pale avè w kanpe menm, menm. Lè nou nan geto a zanmi, yo, pa fè m bagay konsa tou baz. Si m ap pale avè w menn, m wè w baz, m panse se yon patnè m bagay sa yo menn. Eh, byen m tande. Lè konn ap pase kokayin baz, pa fa, yo. Kokayin? Ti pòz la m pa kache di w nou konn pran, paske depi nenpòt fason bagay la ye fòk nou fè lajan, fòk nou fè kòb menn. Bon m di w byen, bon m di w, ki ti kaka ki te konn ap pase bagay sa pou mwen menm? Kiyès? Ki ti kaka ki te konn ap pase? Patnè m nan menn, patnè m ou sanble a misye anpil wi resan. Kijan misye rele? M panse misye menn. Kijan misye rele? Yo, talè e Jack m fèk di w la wi frè. Yo bon m di w, ou lè pale avè m, yo, ou lè pale avè m, ou moute vwa twòp, fo ti poze. Bon m di w byen, misye rele Jack. Sa k pase? Kounya ou pa wè misye ankò? Misye m bay an kontwòl misye menn. Bagay yo te vire mal menn depi yon epòk 2012 menn te gon bagay ki pase menn epi. Yo bon m di w byen, ou wè nan state sa w ye la, se mwen k ap kontwole. Epi w pral pran lari la menn. Paske w di m bay kote w di l ale, ou se moun yon pawòl la menm li pa enpòtan li di a. E misye vrèman enpòtan. Non sèlman di l ki nan misye a enpòtan, e misye enpòtan menm. Misye se yon nèg kèlkeswa kote m ye nou pa vin di m anyen pou misye ban mwen tou fizye misye. Nèg tande. Konnen mwen pou fizye misye. Ay nou konn prensip la deja. Pou fizye misye? Mwen pou fizye misye. Èske w konprann sa m di la? Pa gen dòmi. Tout pran lari. M pa konnen si e plis zam n ap pran nan plis pinisyon, bagay sa yo. Ay pandan m nan lari, konsa m ka kwaze ak advèsè. Non, m pral ranfòse m anndan. Al degaje. Ou ba, ou konnen fò sou tèren. Al degaje. Ban m jere yon game nan la menm pou m konn sa m pral fè paske nèg sa ki kite m nan la menm. Se yon lòt kalkil li ye. Sa w fè kite la pou kont ou menm? Yon mèt kite m nan la menm, m ap reflechi bagay la. Pa bezwen pè. Shit man. Kote sa la sot vini? Yo Jacky m balo. Èske w konn sa w pral fè? Èske w gentan pwofesyonèl nan ti? M ap koze tout bagay byen. Gade la. Pridan men. Shit man. Se mwen k Boubson. Ou di sa m di w la menm? Kòman w rele menm? Boubson. Boubson. Paske ou wè nan street sa w ye la, e mwen k ap dirije l. Ou wè sa w sot fè m talè a la papa. Se nan moman m te sot pran. Yo, m te ka fout ou bal nan pye ou pa bezwen nève frè. Ou pa bezwen nève. Pou dèyè wè depi nou nan menm mouvman e frè. Ou wè jan w pale a la, ou gentan rive sou mwen menm. Ou gentan fè m renmen w. Ou wè la a frè, ou konn sa m anvi di w la? Genlè plas Jack la, nou ka tou pran. Nou fonksyone ansanm. Konsa bagay la ye menn. Sa vle di plas Jack la, nan ki sans menm? Yo, nou fè kòb ansanm kisa? Mwen menm a Jack e lajan nou te konn fè ansanm, pase bagay menn devan dèyè epi. Aprè kokayin nan, aprè kokayin nan, ki stil te di nou te konn fè? Yo, nou fè tout bagay dwòl nèt. Jwenn pou n pa jwenn. Depi kòb la la, ou bezwen met yon nèg atè la, yo, ann rele nou la epi tout bagay fonksyone. Fon ti pe, fon ti pe menn. Ou konn tande pale de bas, babas? E ou babas la resan? Non, e pa mwen babas la. Non, bas babas. Oh shit! Yo! Etc man. W ap nève mwen papa. Ou son, kyèt mesye. Yo, son baz m tande k ap fè pil bagay, ap pale lontan menn. Sa w fè nan baz la menn? Kyèt. Yo, ou wè baz sa baz. E nou kontwole state sa isi a. E nou kontwole teritwa a. Yo. Èske ou konprann sa m vle di w la baz? M konprann. M konprann Resan, m la, m la. Men Babas menn, kot misye menn? Yo, yon nèg tèlman bezwen rekonèt Resan. Tèlman bezwen rekonèt. Nèg pa rekonèt bòs mwen konsa non papa. Ou ka wè m la m pale avè w, pa pale m de bòs. Pa pale ou bezwen rekonèt de bòs bagay. Sa pase. Yo gon jan pou pase menn. Kòman yo, yo, fon ti bak, fon ti bak menn. Ba yo, pou m byen di w menn. Pou m byen di w frè. Sèlman w ap mete m nan plas djab. Oh shit! Yo, wè men nou son piti. Wè jodi a?